Bonswa tout moun, mwen se Metsaïna Alexandre, mwen gen 20 an. Kap Ayisyen, mwen renmen Okap paske se dezyèm vil touristik peyi a e se la m soti. Atis ayisyen m pi renmen se Rodrigue Milien, paske m renmen bolero ayisyen yo anpil, sitou mizik ke li fè e Mwen pap janm kite w cheri, pou tout sa ou pase pou mwen, lalalala, m pa konn chante, m pa konn rès la. Mizik Enposib m pi renmen, Mwen gen defo. Mwen gen defo, mwen gen defo, I know. Mwen renmen chen, paske yo di chen se meyè zanmi lòm, alò chen toujou pi bon zanmi m. M pa renmen chat. Mwen renmen tenis, men pafwa tou gen kote m prale m met talon, men tenis lan an premye paske li pi fasil, li pi aksesib pou mete, tout kote ou prale, wòb la, ou ka kouri avè l nenpòt jan w vle. Ah! Manje m pi renmen? E mayi, sòs pwa, sòs pwason. M konnen anpil Ayisyen pa renmen manje sa, men se li m pi renmen. Mèsi anpil, m ap envite nou sipòte m nan Miss Haiti 2024.